Bonswa, mezanmi. Èske li fè nwa? Nou wè m avèk ti cheve sa, m sot fè yon videyo. Mwen just chanje rad sou mwen paske mwen pral soti. M te mete pantalon, li fè cho, so m chanje rad lan sou mwen. So, bonswa mezanmi. Di bonswa. Bonswa tout moun, ok? So, mwen te di m ap moutre nou kòman pou nou ale sou sit pou nou ka achte bagay, kòman pou nou achte bagay, ok? So, mwen te fè videyo sou sit Sam's Beauty an avèk Shein, Fashion Nova, sa yo se sit mwen pral moutre nou avèk nenpòt lòt sit m gen, mwen gen pou m moutre nou, so n ap tou konnen kòman pou nou ale, ok? Yo fè bay mwen zoom in konsa. N ap tou wè kòman pou nou ale, ok? So, m pral vire kamera an sou konpitè an. Si w gen konpitè, si w gen laptop lakay ou, oswa ou gen dwa ale nan library tou ou achte bagay. Ok, ou ale nan library, ou itilize konpitè pou w ka shopping, oswa ou ka fè li sou telefòn ou. So, tout sa yo m ap moutre nou. So, si w poko abone sou channel lan, make sure ou abone, ou abone, ok? Pou nou ka jwenn anpil enfòmasyon. Tout videyo m ap fè pou lè m shopping, pou ka konn kote pou shopping, kote pou achte bèl ti rad, kote pou achte bèl ti cheve. Nou wè cheve sa m fè videyo, so tcheke videyo sa ki se cheve nan men gang, ok? So, m vire sou konpitè, m gen anpil bagay ki ouvè. So, w ale sou entènèt. Tout konpitè pa fè menm jan, ou gen dwa gen yon MacBook, oswa yon lòt konpitè, mwen pa gen MacBook. Konpitè m nan rele, talè lè l zoom, li rele Lenovo. So, lè w ale sou entènèt lan, ti bouton I an, ou ale sou li, oswa ou ale sou sa, gen moun ki genyen Google Chrome. Ok? Ou ale sou li. So, mwen itilize ti I an. So, bagay ou an gen dwa parèt konsa. Ok, konpitè w la ka parèt konsa, epi tou ou ale nan tèt lan la. Mwen menm, e konsa m toujou fè li. So, m ap moutre nou jan m fè. Ou ale nan Google. Ok, epi tou l parèt Google, epi tou ou ale la. Ou ale nan Google. So, si ou bezwen shopping nan, ok, ann di Amazon. Gon moun ki te mande m kijan pou shopping nan Amazon, ou ekri Amazon nan. Gen de lè ou pa menm fin ekri l menm li tou parèt, ok? Epi tou ou pran premye an, premye an ki di sa, w ap wè premye an ki toujou gen ti AD an, ki gen ti ad lan bò kote li, se li menm ki ap bon, ki ap voye w nan site lan dirèk. Ok, so men Amazon. Ok, so, ou ale la, ou ale nan ti bagay sa ki di all. Si konpitè w la se nan anglè li ye, l ap make konsa, men si se an fransè, bagay sa yo, m pa konnen kòman l ap make, men w ap wè jan ti flèch yo ap montre w kote m ale yo, so w ap just ale. Yo gen tout bagay yo la, yo gen bagay games, yo gen bagay accessory auto, yo gen bagay pou baby, yo gen bagay beauty, bagay makeup, bagay hygiene, bagay pou benyen, savon, tout bagay sa yo. Yo gen rad pou fi, pou gason, pou timoun, pou ti bebe, yo vann konpitè, yo vann cheve, yo vann bagay elektwonik, yo vann telefòn, konpitè, televizyon, ok, tout bagay sa yo. Men si tankou nan yon videyo ou yon bagay ou renmen, ou ka pran non an, epi tou ou make li la, ok? Ou make li la, sa se yon example m ap ba nou, wi. Lè an di cheve, ok, ou just make non cheve an nan videyo a ou pran nan, epi tou, y ap ba w tout cheve la, oswa si se rad, ou mete li la. Men se zafè mwen di nou, lè nou ale nan YouTube, ok, ban m ba nou egzanp. Lè nou ale nan YouTube, w ap gade yon videyo moun. Ban m montre cheve sa m te achte sou Amazon. Ou pa bezwen pran non an. Lè w ale ou gade videyo an. Ou klike sou videyo an konsa epi tou ou ale ou desann anba. Ou desann anba nan videyo an. Nou wè kote la li parèt, non m parèt, kote li ba w kote pou renmen videyo an, ok. Kote ou ka share videyo an, pataje videyo an. Ou ale la, kote mwen nan deskripsyon an, sa se deskripsyon an. Mwen ap di nou mèsi, nou abone epi tou ale nan more. Ou klike nan more, ou wè tout enfòmasyon m, Instagram mwen, epi tou moute, epi tou meni. Lè m di nou mwen mete link mwen anba videyo an, ou just ale dirèk, ou klike sou link lan. Epi tou, li mennen w dirèk sou Amazon, li mennen w dirèk kote cheve an, ok, kote cheve an ye. Ou pa bezwen fè anpil bagay. Epi tou, si ou pa gen bagay Amazon sa yo, lè w ale sou Amazon, oswa nenpòt sit lan ou ale, fòk ou kreye yon account, ok? L ap ba ou kote la pou di sign in, ok? Login oswa sign in. Si w gen yon login, ou login. Men si w pa gen login, fòk ou kreye yon account. Tout bagay isi, fòk ou kreye yon account avèk yo. Menm jan avèk website Shein sa, wè li, ou ale la. Anpil website, se ti bouton sa yo ba ou, kote ti bouton tèt moun nan, ou klike sou li, epi tou ou login. Gen ki ka di w sign in, oswa login, oswa gen ki ka di w new, create account. So, ou mete email address ou, mete password, bagay sa yo, kreye yon account pou lè w ap shopping, w ap achte yon bagay pou ka toujou genyen. Si gon bagay ou renmen nan sit lan, ou renmen, ou mete li nan wishlist ou, ou mete li nan bagay ou renmen, nan bagay favorite ou, epi tou chak tan ou ale sou li, si ou lè a rive pou achte, ou ka achte. Ok, menm jan avèk sit Amazon mwen an, mwen gen 2 bagay nan cart mwen paske mwen poko pare pou mwen achte yo, ok. So yeah, sa se link yo, men kote ou jwenn link yo, se anba videyo an w ale. Si se sou laptop, sou konpitè, bagay sa yo, ok, w ap itilize. So, si ou nan telefòn ou, si e nan telefòn ou ye, epi tou, se menm bagay lan, ou ale nan YouTube, ou gade yon videyo, epi tou ou wè link yo la, ou just klike sou link yo, yo ale dirèk. Ok, si se sou telefòn ou ye, si se sou telefòn ou ye, lè ou klike sou videyo an, wè li, ou klike la konsa. Ou klike la konsa, epi tou, tout bagay yo desann anba la, ou wè yo klike nan link yo, epi tou ou ale, ok? So, si e pa nan YouTube, ou bezwen achte yon bagay, ou ale, gen, si se iPhone ou gen, se konsa l ap parèt, oswa si se Android, Samsung ou gen, m pa konnen kòman l ap parèt, so, m kwè w ap konnen kijan pou ale sou entènèt. Ok, men mwen se konsa m fè pa m nan. Google ankò, epi tou ou make bagay lan. Sa li menm li voye m dirèk sou app lan paske mwen gen app lan sou telefòn mwen. So, si w bezwen itilize app, gen anpil, anpil website, anpil sit yo gen app. So, li pi easy pou w itilize app yo. So, ou gen Android, m konnen Android lan se, kòman rele an li di, Play Store. Ok, w ale nan Play Store. Si gen iPhone, w ale nan App Store. Epi tou w ale la, nan ti search bouton an. La, epi tou w make bagay ou vle download la, ok? Tankou website Shein nan, ki gen rad, men ni. Ou pran ni, epi tou ou klike pou l download, epi tou li mennen w dirèk. Chak tan ou bezwen shopping, li mennen w dirèk nan sit lan pou ka shopping. Wè li, li pi easy lè ou gen app yo pou ka shopping. Men se sa m te vle pataje avèk nou. Ok, kijan pou ale sou Amazon pou shopping, Men yo gen tout bagay yo la. Nou wè, yo vann makeup, yo vann bagay shampoo, tout bagay. Skincare, bagay sa yo. Depi ou konn non bagay lan, ou ale sou li, ou make non bagay lan, l ap ba ou li. Pa gon bagay Amazon pa vann, ok? Ou make li la nan ti bagay sa la. Ou make li epi tou peze sa, epi tou l ap ba ou tout sa w bezwen an. Non bagay lan, non bagay lan sèlman, depi ou gen li, l ap ba ou li. Anpil moun se sou Amazon yo shopping, ou pa menm bezwen ale nan store, menm manje kounye a Amazon vann, ok? Ou just shopping ni epi tou yo vin deliver li lakay ou, manje pou fè, bagay pou fè manje, tout bagay sa yo. So, m kwè depi ou gen yon email address, w ap ka kreye account pou tout bagay ou vle itilize. So, se sa mwen te vle. So, se sa mwen te vle pataje avèk nou. Nou genlè pa wè m, ok. So, yeah, so, si gen lòt sit mwen fè videyo, m ap toujou fè yon lòt update videyo pou moutre nou kòman pou ale nan sit sa, pou ka shopping. Oh, talè, bon moutre nou pou Fashion Nova, pou sit Fashion Nova. Ou make Fashion Nova anlè an la. Oh, apa men m ap tranble. Swa nan Google men ni, li parèt la. Nou wè li, nou wè tout bagay yo. Yo gen bagay rad, yo gen jeans, shoes, swimsuit, tout bagay sa yo. Epi tou, just kreye account lan, ou ale sou ti tèt ti tonton sa. Ok? Pi fò sit, yo, ti bagay sa yo ba ou kòman pou kreye yon account. Ou ale ladan, ou kreye account lan. Depi ou gen yon email address, ou ka fè li. Ou kreye yon password pou ka sonje li. Ok, li vin voye w la, customer login. Sa e si w gentan gen ni. Si w poko gen ni, ou ale la, ou sign in. Pa m nan ta sipoze tou voye m nan pa m nan, but li genlè. Ok. Nou wè, email address mwen epi tou m just tou login. Epi tou si yon bagay, m ale nan rad, si m bezwen dress, m ale nan dress, si m bezwen shoes, bagay sa yo, sandal, m just klike sou li. Epi tou men rad yo, ou desann anba, men bèl ti rad yo, ok. Si w renmen yon rad, ou klike sou li. M pa t vle fè videyo sa long, but li genlè l ap long. Èske konpitè m nan slow? Ok, ou klike sou rad lan. Yo montre w li la, yo montre w tout picture, kòman moun nan kanpe ladan ni. Ah, ou tire kò bagay. Ok, tout fòm ni. Epi tou yo ba w detay lan la, yo di w kòman li ye. Ok, spaghetti strap, li avèk ti bagay bretèl. Epi tou yo di w li straight, epi tou yo di w li polyester, tankou li yon bagay ki elastik. E pa elastik non, ki detire anpil. Ok? Epi tou, ou desann anba, w ale la. Ok? Nan size lan. W ale nan size lan, ou mete size ou, si w se medium, small, large, epi tou ou add li sou cart lan. Ok? Ou add li, wè yo tou montre w men ni. Yo tou montre w konbyen kòb total ou vini, si w gen plizyè bagay nan cart ou, epi tou ka check out, si w itilize PayPal, ou gen kòb ou sou PayPal, ou ka peye ladan tou. Men ni, ok? So mwen fè videyo sa pou si ou isi, ou pa konn kòman pou achte bagay online. Si nou bezwen plis enfòmasyon, just poze m kesyon, m pa mind pou mwen pataje avèk nou, ok? Bay piti pa chich. Si w konn yon bagay li bon pou w pataje avèk yon lòt moun, fòk ou pa fè engra, ok? Ou konnen, but yon lòt moun pa konnen, yon lòt moun gen dwa bezwen enfòmasyon, so ou pataje. So, si w poko abone sou channel la, make sure ou abone, pataje videyo, renmen videyo yo, ok? Epi tou, M ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen swete ti videyo sa ede nou. Mwen swete nou jwenn ti enfòmasyon ladan l. M pa konnen kòman l ap soti. Nou gen dwa pa wè ekran konpitè a byen paske nou konnen konpitè se yon ekran li ye epi tou kamera gen yon ekran ladan so li gen dwa fè efè bagay twoub so nou gen dwa pa wè li men mwen swete nou renmen ti videyo sa epi tou ajoute mwen sou Instagram si nou bezwen poze m kesyon nou bezwen konn plis de mwen menm nou bezwen pi koneksyon avèk mwen fòk ou ajoute m sou Instagram oswa Snapchat ok pou lè m ap fè update pou nou ka konnen. So, yeah, m ap wè nou nan lòt ti videyo. Bye!